chofè moto ki achte yon moto pou l fè taksi moto, oubyen ki pran kontra pou li fè taksi moto, se yon envestisman l fè menm jan ak tout lòt moun ki fè envestisman nan yon nivo pli elve. E lè n konnen lalwa peyi a bay otorite yo garanti pou yo pwoteje tout envestisman prive. E n konstate envestisman sa a se yon envestisman otorite anndan peyi yo neglije. Se youn nan sektè ke lapolis maltrete plis. E ou menm kòm jounalis ou ka fè konsta a, kèlkeswa komisarya ou pase anndan peyi a, kit se devan komisarya a, kit se nan lakou komisarya a, ou toujou gen yon pil moto lan komisarya a. Sa e moto yo sezi pou yon rezon ou pou yon lòt. Nan sans sa a, Molavim ki gen objektif prensipal ki se amelyore kondisyon degzistans chofè moto ki se yon envestisman ke yo fè, men pou n chanje kondisyon lavi yo, gen yon ansanm de bi, gen yon ansanm de pwen, gen yon ansanm de pa nou sipoze mete anndan sosyete a. Nan sans sa a, nou fikse tèt nou 7 objektif pou n arive a gran objektif sa a ki se amelyore kondisyon materyèl egzistans chofè moto yo. Misyon Mon Lavi m. Mon Lavi m ap antreprann tout aktivite ki kapab amelyore kondisyon lavi tout chofè taksi moto ak chofè kamyonèt nan tout rakwen peyi Dayiti, tankou, 1. Defann tout manm li yo tribinal ak fè entèvansyon pou yo douvan otorite polisye yo lè sa nesesè. 2. Fè fòmasyon pou tout manm li yo sou fason moun fè ak jere biznis, sou fason yo dwe konpòte yo ak ede popilasyon an distenge yo tout kote yo ap travay nan peyi a. 3. Ede tout manm yo renouvle lisans yo, anrejistre nan OAVCT ak ranpli fòmalite DGI yo san kase tèt. 4. Pèmèt manm li yo gen yon asirans medikal pou lè yo malad ak si yo gen ak si yo ta fè ak si lè yo gen ka aksidan. 5. Mete sou pye yon mityèl ki kapab ede manm li yo, manm ki vle yo, al fè yon lòt biznis, akonpanye yo lè moto yo tonbe an pàn ak lè yon chofè malad li pa kapab travay elatriye. 6. Mete sou pye yon pak motosiklèt k ap fòme teknisyen ki pou repare ak refè motosiklèt. 7. Denonse tout enjistis ke chofè taksi moto ak kamyonèt ap sibi. Yon chofè taksi moto ak yon chofè kamyonèt se yon travayè menm jan ak tout lòt travayè. Leta dwe respekte ak fè respekte dwa yo, sosyete a dwe rekonèt valè yo. Wi, moto m se lavi m, paske se li ki pèmèt mwen reponn ak bezwen mwen yo.